Ayisyen nou pral kriye. Chen ayisyen. Keep going. Est-ce que vous avez appelé seulement pour reconnaître ma nationalité ou E pa sa m di w non Dibango ap pale kaka ou fout pran rezo a pou chawony yo fout mande w si se ayisyen w ye kaka ap fout fè kaka gyèt manman w. Envoyer quelque chose sur ton Cash App. Ok? Donc, je vais m'abonner avec toi et tu m'abonnes en retour pour m'envoyer les informations, ok? Mais donnez-moi quelques secondes pour parler avec les Haïtiens. Ok? Allez, allez-y. Ouais. Ayisyen, mwen rayi lè n ap fè jan de bagay sa. Nou konnen nèg la e ti masisi l ap fè, kite nèg la fè ti masisi li, ou konprann, pou l aranje li. Allô? Oui, allô, bonsoir. Allô, bonsoir. Allô, bonsoir. Ah, chéri, m gen pèsòn pou tradi, paske m vle bay donasyon pa m nan, but m pa pale fransè. Je parle pas le français. Tu as peux traduire pour moi? Je comprends pas. En pèsòn pou tradi. Je vais donner de la... Ah, une personne pour... Ok, une personne pour traduire. Alors non, j'ai personne. Désolée.